tout telespektatè, zanmi Kajou TV yo, spesyalman tout fan malad emisyon sosyete yo. Byenvini nan ribrik Conseil du jour. Jodi a nou pral diskite autour de kesyon sa. Ki diferans ki genyen ant lè yon fi enfidèl ak lè yon gason enfidèl? Nèg lan l ap twonpe madanm li avèk yon lòt fi, fi an l ap twonpe mari l avèk yon lòt nèg, èske gen diferans vrèman antre 2 aksyon sa yo? Malerezman, mwen te asiste yon mesye ki t ap eksplike yon movèz eksperyans ke l te fè nan maryaj li. Li rakonte ke, bon, mwen di malerezman, se paske mwen te viv kòmsi m t ap asiste tout raj, tout fristrasyon ke li t ap degaje. Li rakonte ke jou sa se te pi move jou nan vi l, kote l t al tonbe sou madanm li k ap kouche avèk chofè li, chofè fanmi an. Li di sa k te vle touye l lan, se paske li menm, li, anfèt, yon moun, li se yon moun ki gen anpil relasyon, li gen kapasite li ofri, anfèt, li gen ase lajan pou l ofri madanm li tout sa ke li ta bezwen pou l erez, donk li pa ka konprann poukisa madanm li rabese l nan nivo sa. Mwen tande l, e mwen di l mwen konprann ou. Se nòmal pou w nan eta sa, madanm ou twonpe w, e se yon mank de respè, se yon trayizon, se nòmal pou aji konsa. Men m te tou pwofite di l se de ka ki prezante ase souvan, sou yon fòm oubyen sou yon lòt. Nou souvan tande patwon k ap kouche avèk sèvant yo, sèvant fanmi an. Patwon an gen relasyon avèk sèvant lan, madanm li pa janm konnen. Epi yon bon jou, madanm lan al tonbe sou mari l k ap kouche avèk sèvant lan. Donk se menm bagay yo, menm reyaksyon yo. Fi an ap resanti menm bagay lan, menm fristrasyon an, menm raj lan. Donk, m eksplike l ke se menm, bon, se, pou mwen menm, se menm aksyon an. Men, lè m fin eksplike l sa, mesye a estomake. M poko janm sezi konsa. Mesye a estomake, mesye a di m kòman m fè konpare 2 bagay sa yo. M di ki 2 bagay? Non, li fè m konnen ke m pa gen dwa konpare yon fi k ap twonpe mari l avèk yon nèg ki twonpe madanm li. M di l bon la, m pa konprann, fò l ban m yon ti eksplikasyon. Li di m ke fi an li pa dwe twonpe mari l, un point c'est tout. Poutan gason an sa ka rive. M ap swiv li toujou. Li di m epi e pa sèlman sa. Gen de sèvant yon nèg gen lakay li k ap travay lakay li. Se sikonstans lavi an ki voye l al travay lakay li kòm sèvant. Men lè l ap gade fi sa, m ap pale de fizikman, moun sa konn tèlman byen fèt. Donk, nèg lan li pa ka pa twonpe madanm li avèk sèvant lan. M di, ay, kounya m ap swiv ou. Epi m gade l nan je, m di l, gen yon seri ti jèn gason ke mesye yo, patwon yo, y ap pran pou chofè madanm yo, chofè fanmi an. Jèn gason sa a, li pa gen gwo responsabilite. Tout ti tan l genyen, li pase l nan djim. Ou konn poukisa? Pou kò l ka toujou byen trase. Medam, n ap swiv mwen la? Answit, lè nèg sa a abiye, m ap pale de jenn gason sa a, ou gen enpresyon s on mannken k kanpe. Paske rad li toujou byen chita sou li. E se pa tou. Li toujou, toujou santi bon. Fò madanm ou ta avèg pou l pa ta wè l. Bon di m non. Se sèl ou menm ki gen dwa pa ka reziste, hum? Se sèl ou menm ki gen dwa pa ka di non oubyen pa vle di non. Mezanmi, ann sispann jwe ak bagay serye tande. Twonpri. Twonpri. Li pa gen 2 non, li pa gen 3 non. Kèlkeswa sèks moun ki fè l la, ke se fi an k fè l, ke se gason an k fè l, li rele twonpri. Ann gade bagay yo nan je pou n di l jan l ye a. Li pa gen lòt non. Ou twonpe madanm ou, gason an twonpe madanm li, ou twonpe madanm ou. Fi a twonpe mari l, ou twonpe mari w, se twonpri. Kèlkeswa moun ki fè l la, li rete twonpri. Pa chanje l, pa ba l lòt non, paske w jènjan, ou dis ou dat, non. Ou te konnen ke se egzakteman sa w bay lan w ap gen pou w resevwa? Bien sûr! Sa w plante, se li w ap rekòlte. Se lwa lavi a. Donk, m ap konseye w pou bay tout sa ou ta renmen resevwa an retou. Mèsi paske w t ap gade ribrik Conseil du jour. M ap envite w pou rete sou Kajou TV pou rès pwogramasyon an. Kajou TV, partout et pour tous.